Antouka, ban m chita la m manje ti pen an tande. Mezanmi, gade yon fi, fi a tèlman ap limen. Kote sa? Oblije e vrè fanm sèlman wi wap fè. Nou pa ka lage kò, ou konnen kòman pwoblèm lavi a. Nou malere, nou pa ka mache sal. Tèt chaje, antouka, ann kontinye. Mwen menm tou chè, ou bèl tou wi bebe. Se pa Magdala ak Kamann k ap vini la? Jan yo visye. Oh. Sa e pa Lanlann sa? Wi, Lanlann wi. Ann ale non pitit. Mèsi. Hey! Kòman ye? Mwen la wi pitit. Hey, dat nou pa wè. Ah, ou konnen. Pandan m ap fè yon ti mache la, epi lè m rive devan la, m wè w chita la wi. Zanmi. Oh, gad jan yo bèl. E ou menm. Gade yon fi mesye. Sezi papa n ap byen pase. Sa k pase menm? E bagay sa? Oh. Oh, m pa konnen non. Ou chita devan? M chita la epi m pa wè l non. Ou pa wè l? Enben kèk moun ki gen dwa bliye l la. Tèt chaje wi. E ou, ou ka mouri. Ka mouri sista. Konnen, mwen la pitit. Kisa w fè la? Chita m fè ti chita, m ap mache solèy la cho, m fè ti poze. Ou bèt. Fè yo souri. Kamoun pa janm souri menm. Non, oh, si li mande l la, li p ap di non. Wi. Gad Tèt chaje. Wi. M tèlman kontan, nou gen lontan nou pa wè wi bebe. Mwen menm tou wi, m kontan wè nou papa mwen se gwo, se bèl moun n ap fè. E ou menm, ou limen pase di. Tèt chaje. Kamoun nou te konn ti bobo la wi, n ap manje la non. Ou sonje? Ah, pa sonje. Dat nou pa wè l la. Nou gen lontan nou pa manje. Wi. E lè nou manje ansanm. Wi. Bondye renmen sa wi. Wi. Dekache nou madanm. Pase. Pou nou manje. Dat nou pa wè. Nou panse n ap jwenn kòlmat sou wout la pou n achte bay bwè epi yo pa wè. E sèl sa nou gen. Kounya la. Bèt sa yo li, kòman fè sou menm dwa dominiken yo? Ou gen sa? Non. Medam, m ta pran bay drink la, se sa menm. Bon, kòlmat yo pa ouvri. Depi nou chale ap Bon, bon, sa fè moun swaf dlo. Wi. Bon, bon, bon li ye, wi. Li bon, men m pa renmen bonbon. Men otan li bon, an. L ap fè w bwè dlo. Kòlmat yo pa ouvè, kote n pral jwenn dlo sa? E nou swaf. Men se sa menm. Sa te ye menm madanm? Ou konnen, mwen la m poze. E fanmi, manmi, kòman manmi an ye? Yo tout anfòm wi. Di l mande pou li, sè w la m tan m pa ka wè non. Ou pa gen mennaj? Jan w bèl la la, ou pa ka di m pa gen mennaj non. Mwen menm selibatè. Sa m fè ak mennaj la? Depi w selibatè e vòlò ye wi. Li vin fè moun vin mete m nan pwoblèm. Eh! Selibatè a bon vre, men lè w ladan l e vòlò ye. M tou dakò gen rezon pou sa jan moun brize kè l la. Bonswa medam. Bonswa. Bonswa. M ap pran ti tan avè nou konsa. Jan nou bèl konsa, ou kwè nou pa gen mennaj? Epi n ap mache nan lari a ki sèl lanmou, nou pa pè pou yo pa vòlè nou? Sa pa gen mennaj sa. Oh oh. E m ap pale, e m ap pale avè nou medam se ta n ap bat sou nou. Men poukisa la? Jan nou bèl la. Ou pale? Wè nou te fèt ak mennaj? Ou pale? Ki mennaj? Mennaj. Poukisa se ta n ap bat sou nou? Nou pa ka Non, sa w di a pa gen plas li la. Mennaj nan kay. Mwen dezole, pa gen pwoblèm. M te kontan wè nou wi. Nou menm tou. Orevwa. Bye bye. Bon, sa nou fè la? Kote l soti? Nou serye nou menm? Kòman si nou serye? Sa l di la, ou wè l pale, ou tande l pale, Kamou? Non. Anben, mwen m pa tande l pale. Men timoun sa pa fè sans non, on jèn parèy nou. M pa t panse nou t ap fè sa. Mwen konn fin manje ti bonbon papa. Li menm, premye moun ki ri a e li menm. Mwen menm. Kounye a l ap vin lage chèz la sou nou de a. Ah, vin papa. Antoulèka, nou byen fèt. Ee, nou byen fèt. Li wè l gen plas li la. Ey, ou byen fèt, madanm. Antouka, cheri, nou kontan wè w. Nou p ap rete, non. Nou te kontan wè w, madanm. N ale? Wi, nou p ap rete. Non, solèy la cho, m poko santi m ka mache nan solèy cho sa. Nou te vin di nou la, bonjou. Nou pral wè si nou wè kòlmat la ouvè anba, epi pou nou ka achte yon bagay anndan, paske li fè cho anpil. Ebyen ok, n ap pale. Dakò, madanm. Dakò, bebe m yo. Ok, cheri. On lòt fwa, m pa konn kilè n ap wè. N ap wè ankò. N ap wè, n ap pale, ok? Dakò, cheri. Merde, mwen. Kounye a ti pen m nan vin ak yon ti grenn bonbon chèch. Ban m ti kal la, se sa ki ta pral fè m pataje ti ji m nan ak pen an ban nou. Mezanmi pitit, Nana tèlman bèl. Ala de rans papa. Kilè yon ti grenn bonbon m ta refize lè yo ban nou ti ji m nan gentan fè li je l tèlman bagay, tèlman visyez. Men jis kote m sere yon bagay li gentan wè l kanmenm. Oh. Te kwè li di konsa ji sa pa t pou li. Wi, epi men l ap manje kan nou vini. Gad yon ti fi chich. Pa la ti fi sa la va ban nou nan ti sa l ap manje a la. Ebyen pou l ka pa ba nou menm wi ki fè li di konsa e pa pou li li ye a li pa konn mèt li. Antouka ann al fè wè nou pou nou wè nou sa l fè a. Non. Ann ale. Pou nou fè l wè sa l fè a. Ann nou retounen. Ann ale. Mezanmi gad yon fi. Lana, m konnen ti sa pa t pou ou. Poukisa w te oblije sere l pou pa ban nou ti goute? E lè e pa sa w te ye la, Lana? M te gentan santi se pou l te ye. Paske, ou pa t ka chita ak yon bagay ki te la konsa pou te di l pa pou ou. M te gentan santi sa. Ou pa sipoze konsa non, Bondye renmen lè w pataje. Lè w gen yon pen w manje avèk yon moun ou pataje ou beni. Toutan w ap manje pou sèl w ap toujou ret nan sa w ye a. Gade nou menm nou vini, sèl ti bonbon an nou genyen, nou vini nou chita, nou pataje l avè w. Epi ou menm, yon bagay bò kote w la la, ou fè konnen se pa pou ou. Epi pandan nou prale nou rive devan la, n ap voye je pou nou ba w ti koudèy paske ou trè bèl, epi lè n gade nou wè l nan men w. Sa w genyen? Ou chich konsa. Kote w pran chich sa? Reponn! Avè w n ap pale wi Nana. Oh oh. Ou pa bezwen. Men kounye a w sot bay blag ansanm avè nou la n ap ri epi w gentan frikat konsa. Ou pa bezwen. Ou wè lè w pa manje ak moun nan ki konsekans li genyen? Antoulèka. Nou te tounen la, nou te fè w wè ke nou wè aksyon w fè a. Nou pa tounen kote w pou nou te fè w plezi. Ann ale pitit. Rete ak sa w genyen. L ap rete konsa. Bondye, m vrèman santi m wont. Oh! Sa mwen ak Magdala dekouvri sa m fè a Jezi. Kòman m pral fè gade timoun sa yo nan je? M pa t pou fè yon travay konsa vre non. Antoulèka, fòk yo konprann mwen, m ap chèche wè Magdala ak Carmen pou m mande yo padon, paske yo sot vin kote m m pa t wè sa m te di. M vrèman wont. Franchman, m tèlman wont, m pa gen kè pou manje kawòt sa.